Hello guys, sa kap fèt? Ou anfòm? Èske ou te konnen Bòno Yvielno 120 000 pèso a tonbe? Èske ou te konnen, ou te konnen yo potko apwouve link sa, a di ke li potko apwouve tout moun te kapab jwenn li. Kounye a ou konnen ke m te di nou depi l tonbe m ap vin avèk li pou nou, link lan pou nou. Anben se avèk enfòmasyon sa mwen vini a pou m di a kòrèkteman. Pou m byen di nou, pou m byen di nou, e se yon bòno li otomatik. Li otomatik, men pou m byen di w, li gen yon bagay ou gen pou fè sou sistèm nan. Li gen yon senp ti bagay pou fè sou sistèm nan pou jwenn kòb la. Si w pa fè senp ti bagay sa, m pral montre w la, ou p ap kapab jwenn kòb la kòrèkteman. Se kisa l ye? Ou gen pou aktyalize paj la. Aktyalize l. Depi w annik aktyalize l, kòb la tou otomatik, kounye a w ap rete tann kòb ou kòrèkteman. Men si w pa fè sa, dezole w p ap ka nan kòb. Vini m montre w pou fè sa. Ou prale sou Google. Ou rive sou Google, w ap make Registro Social de Hogares. W ap klike sou li. Lè w rive la, w ap klike la sou li tou, sou premye link anlè a. Epi lè w rive la, w ap jwenn enfòmasyon sa la, wè li tou dou sa la, wè li di w, li di w atansyon, valide, valida tu correo electrónico. Se sa li di w, li tou ba w enfòmasyon anlè a la kòrèkteman. Epi kounye a w swa fòme, w ap annik klike la, sou ti sin sa la, konsa w ap retire sa. W ap retire pati a la. Kounye a w pral klike la sou obtener galtora. W ap klike la. Epi lè w rive la, w ap fè yon ti moute, epi w ap klike la kote ki di ingresar acá clave única. W ap klike la. Epi lè w rive la, nan faz sa la, kounye a li mande w pou rantre RUT ou avèk clave única ou. Men m ap mete pa m nan men menm. Epi lè w fin rantre la, kounye a w ap fè siguiente. Continuar. Epi lè w rive la, l ap ouvri paj sa la ba w konsa. Wè, li tou ba w menm enfòmasyon ankò. Wè, li ba w li, li ba w enfòmasyon la kòrèkteman. Wè, li tou voye l sou ekran ba ou kòrèkteman. Wè, li di w quiero actualizar mi email. Wè l, m pral montre w li la kòrèkteman. Men ou menm, m pral montre w li la kòrèkteman. Men ou menm, si w pa ta jwenn li konsa, li pa ta montre konsa, w ap annik al anba la, w ap di cerrar. M pral montre w lòt fason, lè w antre sou paj la dirèkteman pou konn kote pou al fè sa. W ap klike la pou di cerrar. Ok? Men w ap jwenn li sou paj la konsa. W ap wè gon ti siy, gon kote ki di dato de contacto. Kounye a la w ap wè l gon ti siy jòn sou li konsa. Depi w wè l gen ti siy jòn sa sou li, sa vle di ke paj la poko aktyalize. W ap klike la sou li, kote ki siy jòn sa. Epi lè w klike la, w ap wè anba la li di w editar teléfono, editar email. Kounye a w ap klike, sa ki plis enpòtan se email la. Telefòn nan si w vle w ka aktyalize l tou. Men sa ki plis enpòtan se email la, w ap klike sou li. Epi lè w rive la, kounye a w ap wè la anlè a la, w ap jwenn premye email pa w la anlè a la. Kisa w pral fè? W ap annik mete l la anba la ankò, ou tounen mete l anba la ankò, w ap mete l de fwa, ou konfime l. Apre sa w voye l ale. Kounye a yo pral voye yon código sou li pou ou. Men m ap met pa m nan men menm. Epi lè w fin mete email la la kòrèkteman, w mete l de fwa, kounye a w ap vin di la, w ap klike la, w ap di guardar. Yo di w espere por favor. La, kounye a la, yo voye, kisa yo fè la, kounye a la, yo voye yon kòd ba ou sou email sa. Sou email sa w voye a, yo voye yon kòd ba ou sou, kounye a w pral sou email ou, w pral dèyè kòd la, apre sa w ap klike la toujou pou w vin mete l ankò. M pral montre w kòman pou fè sa. Ok, n ap fè yon ti bak dèyè. Nou prale sou email nou. Lè konsa, sou email la la, men pou m byen di w, y ap pran bon ti tan, yo ka pran nenpòt 1 minit, 2 minit kèlkonk pou yo voye kòd sa ba ou. Epi w ap kouri sou li la, w ap wè l la. Ok. Epi w ap wè kòd la la. Sa se kòd la sa. Mwen m ap kopye l menm. Wè l. M ap kopye l menm menm. Kounye a la m prale sou, m ka tou klike la sou email la pou m tou antre, men m p ap klike la men m ap tounen dèyè. Ok, ou ka fè l jan w vle. Epi w ap tounen sou paj la la konsa ankò. Lè w tounen sou paj la la konsa ankò, w ap tounen klike menm kote ankò ki di dato a. W ap klike la. Epi lè w rive la a konsa. Ok, kounye a w ap wè la adwat la la, w ap wè la kounye a li vin make valide. Yo kite yon kote la pou mete kòd la, yo di w valide l la. W ap klike sou li la, kote ki di valide a. Epi lè w rive la kounye a la, w ap klike la, w ap pou nou antre kòd la. Men m ap, se kopye m te kopye, kounye a m ap klike la, epi m ap fè kole. M kole l, epi kounye a menm mwen fè, m teke sin sa, m di valide. Epi kou fin mete kòd la, epi w ap wè tout bagay moute la kòrèkteman. Wè l? Kounye a la w pa wè ti sin jòn nan ankò. Wè? Menm kote sa ki di Solicitar nuevo registro social de hogares la. Li pa t ko jan m te la, li pa t ko ban m kote pou m te aktyalize, pou m te fè enfòmasyon sa yo. Tout sa yo, li pa t ko ban mwen yo. Men kou m fin aktyalize paj la la kòrèkteman, ou wè l moute la kòrèkteman, nòmalman. Apre sa, ou mèt poze nan kou dlo kokoye, ret tann kòb ou otomatik depi ou fin fè sa la kòrèkteman. Se tout sa m te pote nan videyo a pou ou. Sa w swiv nan plis enfòmasyon.